Bonjou, bonswa, se zanmi pa w Neftalie. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt diferan videyo pou nou. Pa rapò de tit videyo a, nou ka wè ki videyo li ye, se Blondedy avèk Duperfect ki ouvè yon estidyo Sendomeng. Nou konnen ke yo gen youn Ayiti deja, kounye a la, y al ouvè youn Sendomeng. Li remèsye tout moun ki te ede l kanpe avè biznis la, epi tou ankò, li onore D-Perfect kòm yon gwo potorik gason ki te kanpe la avè l, ki ede l fè tout bagay, e menm lè l ta rive gen lajan pou l ta peye D-Perfect, li pa kwè l ap jwenn yon lòt moun ki fè travay la pi byen ke jan D-Perfect fè l lan. Ann swiv avè m. M konnen ke nou dezabitye avèk vwa, men padone m, se pa fòt mwen, pwoblèm tan. Pa bliye abòne, like, epi voye yon fanmi w, yon zanmi w vin abòne avèk chanèl la pou ka fè Team Neftali. Yes. N ap avanse. Anvan ke li te poste tout lòt foto ke moun ki te kanpe avè l yo, li poste li menm avèk D-Perfect anvan. Li di, D-Perfect Mizik, ou ranpli m pa ak lanmou, men sipò ou. Menm si w pa t janm ban m lanmou, sipò ou t ap sifi pou m viv avè w. Ou jis waw. Defo ou yo se bote anpil moun. Blondedine Ferdinand Studio, 08 04 2021. Epi l mete 2 men l anlè, li poste li menm avèk D-Perfect. M p ap gentan antre nan kòmantè yo, men nou kapab wè te gen lanmou. Gon lanmou la. Gen anpil moun ki fè konnen ke yo pa t janm kwè ke si Blondedine te avèk D-Perfect, se jodi a yo resi wè li avè l tout bon vre. Èske gon lanmou tout bon vre? Èske se pa yon buzz? Ann swiv. Chak moun nan vi sa gen yon moun k ap fè l souri. Menm lè l san mwayen, prezans li konte pou li. Li ka pa bon nan zye yon lòt, men l bon pou li. Mwen ka menm wè bote l son lò san l pa souri. Aksepte li ak tout defo l, fè l santi chak jou ou vle bo l pa. Ke ou fè anpil lavant aswè a. Merci beaucoup, merci à vous. Dakò. Jan m di nou an, nou nan Blondedy Ferdinand Shop and More, e nan lakou Sendomeng, e n ap fè ti pale avèk machann yo. Bonsoir mesdames, se EFC Cosmetic. M wè 3 moun, chak moun se youn nan manm yo. Wi, ou ka pale. Pale nou, ba nou non an egzakteman, kisa n ap vann, pri, tout sa. Vwala, nou se EFC Cosmetic. Kisa nou fè? Nou fè de pwodwi de bote, pwodwi de makiyaj. Men espesyalite pa nou se ke nou pwone kilti ayisyèn nan, nou pwone Ayiti. W ap ka wè sa se yon palèt de makiyaj pou fi ki konn makiye. Vwala. W ap wè tout koulè yo, chak koulè yo gen non yon vil ann Ayiti. Nice. Donk vwala, se sa. W ap wè tout pwodwi de makiyaj nou, li pote yon bagay lakay. Krèm sa li rele Nègès lakay. Nou gen website, nou sou Instagram. Si yon moun bezwen ka. Mwen vrèman, vrèman renmen ide sa, ide ke palèt yo gen non vil ann Ayiti, nou kenbe kilti la kòm youn nan figure de marque oubyen nom de marque pou pwodwi yo. Ki kote ide sa soti? Ok, ide. Bon, ide sa li soti nan sans ke nou menm nou konnen makiyaj son tandans li ye la nan moman an. Piske nou konnen a chak makiyaj k ap soti, moun yo enpòte pwodwi, alòske nou menm nou gen bèl bagay lakay nou ke nou ka vann, bèl non ke nou kapab vann nòmalman a lentènasyonal. Donk, pou ede menm jan nou menm k ap fè makiyaj enpòte, enben nou fè pwodwi pa nou tou. Menm jan ou te kapab fè pwodwi manje ki gen non ayisyen, enben nou menm tou nou gen pwodwi makiyaj nou yo, ki gen non pa nou, ki reflete Ayiti tout kote ke l ka rive. Nou Sendomeng, nou nan lakou Nouyòk, nou Ayiti, donk tout kote n ap pase, n ap prezante Ayiti jan l ye a. Anpil moun ki konn mekòp, ki renmen mete mekòp, konnen mekòp se pa yon bagay ki cheap. Li pa yon bagay ki kòmsi 2, 3 dola. Sitou nou fè de pwodwi de kalite, n ap sipòte kilti ayisyèn. On moun k ap deplase, ki ta renmen vin achte. So, sa se yon ti bagay, yon ti prezantasyon ke m te vle fè a ou menm. Fè sa ou menm? Oh, that's sweet. Ok, se jis yon remèsiman. Really? Pou tout, yes, pou tout sa ke ou fè. Sa fè dezyèm studio ke ou ouvè pou mwen. Seriously? Pou tout travay, yes, I'm serious, pou tout travay ke w. Baton jan, m pa renmen. Pou tout travay ke w fè, pou tout nwit ou pase ke w pa dòmi. M pa. But you know you don't have to do that. Ou konnen tout sa m, it's my job. M konnen sa, but kanmenm m vle montre w tou ke mwen apresye sa, jan ke sa fè m plezi ke ou la, ke ou prezan, ke ou ede m nan tout sa ke m ap fè. You guys are too cute. So, Wow. With my greatest appreciation, I hereby honor D-Perfect for your unwavering support, hard work that helped Blondedy Ferdinand Studio to be a success. I honor you with love, gratitude, and appreciation, my love. Thank you. Well, Sen ke mwen kapab konte sou ou, e m panse ke si mwen menm ki pa yon zanmi kapab konte sou ou, so mwen panse ke yon moun ki yon zanmi, kijan ke moun nan kapab konte sou ou, ou pa janm desi m, ou pa janm kite m poze Tori, Joey Montana, tout Blonde di mèsi an la. E kòmsi m pa merite sa l ap fè a non. N ap di mèsi avèk Kit Kat, kote ke lè m te fè apèl a ou menm ki pa t, ou te di m menm kote a, ou di m Blonde X mèsi a, e djòb li l ap fè. Like sispann di moun pou m di mèsi, sispann di moun pou m di mèsi, se djòb yo ap fè. Mèsi a Sendy Mix. So, mèsi a matant mwen ki la a, ki mèsi pou sipò, mèsi pa, ki mèsi pou sipò, mèsi pou lanmou. Mèsi a chak jenn gason ki te kanpe la, ki te fè studio a. E se la mwen mete fen avèk videyo a. Mèsi avè ou menm ki te pran tan ki te kite sa w ap fè a pou te kapab vin gade videyo sa. E pa bliye, nou chak gen yon mo pou Blondedine. Fanm vanyan, fanm ki pa pè kritik, e fanm ki p ap fè fè yon buzz. Li mèt konnen y ap salanbe l byen salanbe. I don't care pou tout moun k ap pale tenten. Sa l ap fè a, se li l ap fè. Congratulations Blondedine Ferdinand, ou se yon fanm vanyan e ou se yon fanm pou tout fanm ta kopye sou ou pou yo pa okipe de kritik. Se menm jan tou, Fednaelle ap eseye fè tou. Pa okipe de moun k ap pale. Fokis nan tout sa w ap fè. Pa okipe w. Ebyen, pa bliye voye yon fanmi w, yon zanmi w vin abòne avèk chanèl la pou ka fè Team Nephtalie, Team Zenyèz wa. M pa chanje, m toujou rete menm jan, Zenyèz de lane yo. Bye!